m kraze m, gad yon peyi. Menm pati m pa ka pati non, gad yon peyi. Ak mwen kraze m. Oh, si mwen mwen de Dieu prêt pour avec nous, que le Seigneur vous bénisse. Yo, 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 sa k gen la menn? Oh, poze. Dat m ap chèche w la menn. Pati mwen kraze m bon. Sa w konnen menn? M gen pou m al Biden la wi papa. Woy, pati mwen. Frè m nan fil mwen la, m pral Biden wi papa. Kèt, wè. M pa renmen Biden non, m te di fanm nan, peyi sa m pa renmen, voye m Etazini pito. Oh, mwen renmen Biden, m tèlman renmen Biden menm. M pa renmen Ozetazini menm, Biden m bezwen ale, Biden. Epi li te gon lòt pwojè peyi ankò, frè m nan, li dezòd anpil wi. Li te vle voye m Chili, mwen m pa renmen peyi k rele Chili a, mwen m pral Santiago pito. Oh, mwen renmen Biden mwen menm papa, m pa renmen Ozetazini, Ozetazini pa bon menm non menn. Biden se yon peyi ki gen kòb anpil wi. Woy! Epi li gon, li mete yon lòt peyi devan m wi. Ki bò? E peyi m te pi renmen wi. Sendomeng, men m pa pral ladan l ankò. M pa renmen poutèt yo rasis, m pral Repiblik Dominikèn.